Eskize m, eskize m, eskize m, Anperè, nou vini toujou, nou kwaze avèk ou, e sou travay la, men se pa fòt mwen non, e se pa fòt nou, se pa fòt nou, se Dantò Vodou k antre lakay la. A men se sa, zanmi m, ou konnen depi Dantò Vodou bezwen ansyen ougan yo, l pap pa pase kote yo, e sa k fè nou pa pran pa bredjeng, nou pran pa ansanm avèk ansyen granmoun. Granmoun se granmoun, timoun se timoun, nou kwè nan granmoun, nou pa kwè nan bredjeng. Yo k pou pè. E yo k pou pè, yo k pou pè bon ougan, yo k pou pè bon ougan. E men ki vrèman non gangan an, silvouplè? Non gangan se Anperè Roland, yo k pou pè. Anperè Roland, yo k pou pè, e nou konnen sa deja, sou Dantò Vodou, nou kapab di moun k ap abòne, abòne pou yo gade bon ougan, pou yo jwenn bon ougan, pou yo jwenn ougan yo kwè ladan l, epi tou pou yo kapab jwenn ougan ki gen matirite. Sou pa janm pale yon koze pou sa l di a se pa sa. Se sa. Sou Dantò Vodou, nou toujou pran administratif pou nou pase nan kay chak grenn ougan e pou nou mande l kisa k gen de nouvo andedan kay la. Se sa mwen vin chèche. Gason, gen anpil bagay de nouvo anndan kay la la. Paske lè w tande ou vin jwenn mwen sou travay sa, se yon travay m ap fè pou m voye Matinik. Men travay sa m ap fè pou m voye Matinik la, travay sa se yon travay ki peye deja. Tande? Li peye deja, men se mèt travay la ki ta bay reta. E travay la, se li m ap fè pou m voye ale la, e nan 3 jou pou mwen di yon rezilta travay la. Tande? Se sa, se sa. Paske règleman ki gen lakay la la pou fen dane 2023 la, nou gen règleman bòlèt la ki 24 sou 24. E pa neglije, nou pa bay pil tiray non, e pou ane a. Nou gen sèlman 10 tiray nou bay chak ane a la, fen dane a pou nou tèmine. Nou gen 10 tiray mwa desanm nan, nou sèlman rete 2 tiray pou nou fin tèmine a mwa sa. Ou di a 27. Se sa? Se sa, se sa, se sa. Si yon moun pa prese, ou pa jwenn sa w bezwen an. Si w pa prese, ou pa ladan l. Ou pa ladan l. Eskont lan menm, se sa nèt. Ou mèt kote w te ye a, w ap jwenn eskont ou. A di pye kout pran devan. Pye kout pran douvan. Paske nou ba. Bourik chaje pa kanpe. Ou konnen nou pral fete la, apati de 25, 24 pou rive 30 desanm. Tande? Se sa, se sa, se sa. Lè a prèske rive sou nou, e nou pa, gason pa kanpe. Paske kondisyon pral chanje pou 2024 la, tande? Se pa menm. Konbyen moun k ap mouri nan kay la, pou fèt la la? Paske m konnen l pa gen moun k ap mouri nan fèt la, paske Ane sa la, n ap touye 3 bèf, tande? E 3 bèf la, se 3 kretyen vivan, tande? 3 kretyen. Se 3 kretyen vivan. E 2 gason, yon fanm. Se sa, se sa. Lè 2 gason, yon fanm sa n ap elimine a, sa se moun ki dwe, tande? Men dyab ki pral kòmanse travay pou ane 2024 yo, èske yo gentan pran sèvis la oubyen yo poko pran sèvis? Dyab sa yo ki pral travay 2024 la poko pran sèvis. Sa se dyab k ap travay la la, se san pitye. San pitye k ap travay pou fen dane a, se li k ap bay tout pwen yo la. A danje. Se sa, se sa. Nou kontan, nou kontan, se de lwa sa yo pa nan rans, tande? Men danje a, nan ki bouk w achte li, Anperè? Paske danje sa sòti lèziwa, tande? Mezanmi, mezanmi, san pitye, se yon lwa ki sòti atè yon zòn yo rele nan kann e kawo, Medò, tande? Se sa, pitit mwen, se sa. Se la l sòti. Yo sòti nan kann, yo sòti lèziwa. Ebyen, mwen kontan, mwen kontan, sipriz ki genyen pou moun k ap pran eskont yo. Men si pa aza se piyay ki gen la, e piyay, e boul bolèt la, e pou piyay, e moun ki bezwen aza tou, e boulèt la, e moun ki bezwen moute biznis, e se tcheke Anperè Yo k pou pè, Roland yo k pou pè. Tcheke la, w ap jwenn tout sa w bezwen. Tande? Sou yo k pou pè egal. Madanm ou kite w, rele li, l ap ba w sa sou 2 chèz. Men, travay ki pi cho nan moman la, se kontra boulèt la avèk kontra eskont la. Tande? E bay Louis-Jean, se sa ki pi cho nan moman la. Paske moun yo bezwen Louis-Jean pou yo fonksyone. E si yon moun pa bezwen, ougan pa rele l, tande? Se sa, se sa. Se ougan, yo k pou pè pa rele l. E gen moun ki pa bezwen w ap rele w, se sa k fè yo di ougan malelve, tande? Se sa. Yo di misye malelve. Lè yo rele li, e moun nan, li toujou fè moun nan yon desepsyon, gon pakèt moun k ap fè l pale, pa regle anyen serye, tande? Se pa fòt ou, se pa fòt a li, e si moun nan pa bezwen l, pa rele l. Yo di w se sansib, e depi venn nan koupe fò l chen, tande? Se timoun ki jwe, granmoun pa konn nan jwèt. Si w pa bezwen moun nan, ou pa rele l. Se sa k fè gen anpil moun ou wè k ap rele gangan, ou pa bezwen li, ou ka pase nan pami moun k ap pèdi pou ane a. Tande? Men Anperè, w te gon randevou, m wè gon machin prive k vin kote w la. Machin la ki vin la, se depi yè l te pase kote m, e mwen pa t disponib nan lè a, mwen te okipe anpil. Li ta lese tounen, m tounen la. Tande? A men Anperè, nou p ap ka kenbe w twòp twòp, paske nou wè gen twòp moun k ap tann ou deyò a, e sitou nou wè gen maladi ki chita deyò a. Se sa gason, maladi, m gon maladi pou m voye ale jodi a la, tande. E mwen wè gen moun a poul, moun a kabrit, genlè se moun sa yo sou sakrifis yo vini. Se tout moun ki pou sakrifis, moun ou wè ka kabrit yo la, se moun ki vini sou sakrifis boul bòlèt, tande. Se moun peyi etranje ki voye yo. Se sa, se sa, gen moun ki pa fè moun konfyans, i voye yon lòt moun vin ak kabrit la pou, e kabrit la ka bay boul lòlèt la. Twa tiray. Se sa, se sa. Twa tiray. Tande? Ebyen, Anperè, lèse nimewo a pou piblik la gade. Nimewo telefòn tout kliyan konnen, piblik la konnen, ni se li menm bouko a genyen, yo rele l. Se 34 e 37 72 73. 34 37 72 73, se sou li w ap rele. Anperè Roland yo koupè, l ap ba w tout kontizon. Tande? Ebyen dakò, Anperè yo koupè. Tout sa ki pase. Mèsi gason ke ou te vizite m e nan lè sa la, e mèsi e pou pasyans a ou tou, ou deranje m la, men se nèg lakou ou ye, ou pa gen pwoblèm, tande. Se sa, se sa. Se yon lòt moun pa ka kanpe m sou travay an mwen la pou m fè kliyan yo soti pou m te balake, tande. Se sa gason. E pa gen pwoblèm. E sa ki bezwen mwen, rele ougan Roland yo koupè. Tande? Ebyen, se sa, se sa, paske nou pase nan gran jou lendi, jou eskòt marasa, jou lèmò a. Jou lèmò, jou marasa, e nou di kwa chen, kwa tou bon pou tout moun. Tande? Se sa, se sa, se sa. E bon marasa, bon lèmò, bon bwav pou moun, bon gede. Tande? Dakò, dakò. Ebyen, se sa, n ap raple, fanatik y ap rewè w nan pwochèn entèvyou. Pa gen pwoblèm, mwen la pou yo. Tout tan w ap fè sa ki bon, m ap pase sou chanèl la. Se sa, tout pandan w ap fè bon. Sa ki bon koute chè. Tout koute chè. Di yo sa pou mwen, ke mwen pa pran pil lajan nan men moun pou m kapab. Lè moun nan soti, ou tande, li Plato Santral, li Laskawobas, l ap depanse pil lajan, mwen m pa konsa. Se bay lajan medikaman ou, m travay pou ou, apre, pre an w ap peye m. Se konsa li ye, tande? Se sa, se sa. Nou pa pran lajan kach nan men moun nou menm. Moun k ap pran pil lajan kach nan men bokò, e nan men moun, se moun ki p ap fè sa ki bon. Sa l pran, li pran nèt, tande? Ebyen, n ap rewè w nan pwochèn entèvyou. Pa gen pwoblèm, gason. Pou Dantò Vodou te pase bon aprèmidi, gason. N ap rewè ankò nan pwochèn entèvyou, paske tout pandan bòkò ap fè tan, yo p ap janm sispann wè bougan sa sou chèn Dantò Vodou. Ebyen, nou di w bòn fèt lajounen, a yon lòt fwa. Dakò, gason. E nou mèt.